Si Chefline nan live sa, nan videyo sa, li pa pale de mwen, se petèt paske Max, li te twouve bon ke Max eklipse un peu, li te vle fè nou konnen ke Max se yon moun ki trè trè enpòtan pou li, Max se yon moun ki te kenbe l depi le début, e ke sa nou te fè l jwenn avan pa t ap ka sipòte l e ede l al nan konkou a, paske lè yo te rive e èd yo pa t sifi. Donk, mèsi Max, mèsi paske ou kontinye ede Chefline jiskaprezan, e mèsi paske ou kanpe pou kontinye ede Chefline. Alò, Chefline, tankou nou kapab wè, ke si chèf lan sòti, jiskaprezan, je ne crois pas ke ap gen entèvyou sou paj mwen. M poko si, kòm chèf la anonse ke ap gen des interviews, ap gen des tournées, selon sa manadjè l di, on ne sait pas si nou pral gen entèvyou.